Aktivite n ap fè a, li rele Lidèchip Fanm. Se yon kanpay de sansibilizasyon e de mobilizasyon n ap fè bò kote medam yo pou nou sansibilize yo nan domèn antreprenarya e lidèchip. N ap kòmanse avè l nan sid, aprè pou n ale nan tout lòt 10 depatman ki genyen nan peyi a. Lidèchip Fanm nan, li dekoule de aktivite ke m te patisipe nan lise Philippe Guerrier avèk KLE, ki te Konbit Jèn. Mwen te swiv yon atelye ki te rele Lidèchip Fanm. Kounye a, m vin ajoute surplus sa ke m al jwenn medam yo espesyalman, kote nou vin pale yo de lidèchip e m tou antre volè antreprenarya a ladan pou medam yo. Objektif aktivite a, a kou tèm, se ede medam yo devlope sans lidèchip yo nan peyi a, paske lè n ap gade, nou wè ke medam yo manke enplike yo nan aktivite lidèchip nan peyi a, e a lon tèm, se diminye to vilnerabilite medam yo nan fwaye yo. Byenke nou menm nou te viv nan yon jenerasyon ki pa t gen modèl, ann eseye fè tout posib yo pou nou kapab modèl pou ti jenerasyon k ap vini an.